Kèt mesye, a dat m rele lady sa, lady sa poko janm pull up sou mwen menm, man. Kèt mesye, fanm nan prèske vin la, man, talè fanm sa fè m rate grenn bagay sa la, man. E lady a pral pati, man, fò m gentan byen manje l, man, jan m gentan pase zonbi. Ah! Epi kisa w t ap di la? Oh, m gentan fache. Oh, bon, dat sa m ap tann ou cheri, ou poko janm vini, man. Dat sa w ap tann mwen. Gen anpil tan m ap fè deyò, man. Antouka, ban m di w yon ti grenn pawòl. Ou cho nan kò m pou m vin la, pa vre? Ou konn bagay sa yo frajil. Madanm ou pa la? Antoulèka, nou pa ka fè pil tan. Ou fè m vin la, m pa t vle non. N ap fin di tout rès bagay yo anndan. Epa Matal la la anpil. Genlè fè twòp reta l gentan vini. Gason wè a, nou gen gran, nou gen kè fanm vin sou kabann fi a lakay li ankò. Ou tou vle m pèdi moman sa pa vre? M pa t vle w pèdi l men lakay li. Ou tou pral pati deja. Mwen m pa t ap dakò sa. Alevwa m pa t ap dakò moun fè m yon bagay konsa. Nan san nan san nèt. Manje m nèt. Manje w nèt? Sa e kòmansman fen an dèyè. Ou gen yon fen pou fè avè m ankò? Sa w sot fè m nan pa ase? Sa w ko wè? Ou poko wè anyen? Sa k gen avan l vini m ka. Nan men w li ye, sa k gen nan men w li ye. Avan l vini m ka. Pi bèl bagay m wè kot madanm ou ap soti. Li jwenn nou sou kabann nan m ta wè ka. Li genlè vini lontan. Li poko ap vini. Bonswa. Men sa m t ap di w la. Kounya w wè klè kounya. M pa t menm vle vin la. Met rad sou ale. A met rad sou mwen m ale. Sa w ap fè? Sa m ap fè? Si w wè sa cheri m p ap fè w pa. Kòman w p ap fè w pa? E pa ou ki t ap fòse m kounya e pou w wè. Cheri. Mèsi. Ou sezi kouman m pa pran non. De tou swaf yon ti dlo la. Ou gen kran menm. Ou vin sou, e sou kabann nou ye la? Sou kabann nou ye? Sa se ou k ap konnen l kounya cheri paske m te di w m p ap vini. Bonswa. Kòman w ye la? Pa pli mal. M bezwen w, m bezwen w. M lakay la, m bezwen w pou vin kote m lakay la. Ok, w ap vini. M ap tann ou kounya la. Kounya m ap tann ou. Ok. M ap tann ou. Ok, bye bye. Bonjou. Balon an nan pye w. E w konn kot nan ki kan w ap choute. Oh shit!